mwen, se kilè menm Anel Joseph te vin chèf anndan? Nou nan ane. E kisa l te fè tou pou l vin chèf? Vwala, vwala. M t ap pale w ke Anel li se viktim zòn nan. 2008 oubyen 2009, sa pa gen presizyon sou li. Dènye, m espere ke w la avèk mwen otan ke oditè yo. Nou nan ane 2009 oubyen 2008. Anel pral vin nan dènye kont a brigad la, se sa m t ap eksplike w la, kote yo di yo pral touye l paske l te gen zam. Li pran yon zam, li ba yon brigad yon bal nan kou, epi l kouri, l sove. Depi lè sa a, ou gen Anel ki an kaval pou chèf ki anndan Vilaj de Dye yo. Pa pou Leta, li pa ka rantre nan zòn nan. Kounye a tranblemanntè pase, ou vin jwenn brigad la ki kowabite ansanm avèk yon lòt gwoup gang ki te toujou nan baz Widmay la, men ki sove, ki rantre anndan zòn yo. Men Anel still nan mawon. Ebyen fen ane 2012, Anel rantre nan zòn nan, li touye chèf brigad la. Li touye chèf brigad la, epi on semèn pa pase, li touye lòt bandi m di w ki te kowabite ansanm avèk nèg brigad yo. Kounye a w vin gen yon zòn ki san chèf brigad, san chèf bandi, li parèt lojik ke se Anel ki pou t ap dirije pandan peryòd sa. Men anbisyon Anel te plis ke sa, paske lide l se te kontwole tout kot litoral la. Lè m di kot litoral la, se tout zòn ki kole a lanmè a, soti plaj Jeremi rive jis prèske Maryani. Enben, Anel pa rete nan zòn nan apre l fin touye 2 nèg ki te pratikman ap dirije yo. Li Kafou, l ap konsète an pakèt moun. Epi sou on operasyon Michel-Ange Gédéon mennen, se pa chèf, se pa direktè polis li te ye nan epòk lan. Direktè DDO. Yo arete Anel. Yo arete Anel kòmansman 2011. A zam. Wi, a zam, a grenad, a tout on asenal. On dirè nèg ki pral nan lagè. Kounye a ou vin jwenn on Anel, se tankou l ta fè on kòve, l touye ni chèf brigad ki te la a, ni chèf bandi ki te la a, men anpil tan pa pase, yo arete l li menm. Epi ou vin jwenn on Vilaj de Dye ki livre san chèf gang, san chèf brigad, epi on jèn li vin fòme on gwoup gang pa l. An nou eseye pa rete sou li pou n ka rive nan Anel la. Lè sa w gen Anel ki nan prizon. Anel libere on fason ke jous kounye a pa gen on moun ki gen on eksplikasyon klè. Si se nè ke on konfrè jounalis menm jan avèk nou ki eksplike ke se ta dèmi, li pete. On bagay ki parèt lejandè. Kounye a, lè Anel lage li menm, ou te gen. Mi, ban m di sa pou moun yo, mi prizon an pa kole avèk mi ki pou, an di, kòman yo di ba, kloti yo. On bagay ki montre ke apwòch sa pi ensanse toujou. Wi, spektakilè. Isit se ouvè, ouvè prizon met moun deyò. Brèf, bagay moun yo di moun. Vwala. Ann ale. Kounye a, lè Anel libere li menm, Vilaj de Dye gen on pakèt bagay ki te gentan pase ladan li. Ou genyen on jèn ki te gentan mete gwoup gang pa l, epi ou genyen gouvènman Adliè n ap di an, ki te deyò yo menm, yo batay, yo rantre anndan zòn nan, se yo ki t ap dirije alepòk. Anel libere, l vle rantre anndan zòn li. E ke chèf ki te la alepòk la, li pa t vle. Nan liv la, m rakonte sa, m detaye sa trè trè byen. Epi Anel di swa li menm li chèf, swa patnè a chèf, yo de a p ap ka chèf an menm tan. Men Anel deyò nan epòk la. Men Adli ki te chèf alepòk, li pa t bay Anel twòp enpòtans a pawòl li an pase sa, paske li te estime ke li byen antoure, rejim li an solid. Solid. Eben, kounye a, nou. Paske nou wè foto la, mesye Martelly, madan Martelly, nan peryòd elektoral petèt. Ebyen, kounye a, ou gen ane 2018, Anel parèt anndan Vilaj de Dye, l touye Adli ansanm avèk men l. E se depi lè sa Anel li etabli rejim pa l anndan Vilaj de Dye a. Donk, m pa konn si m klè. Ou klè, ou klè, m panse ou klè kou dlo kòk.